Wi, wi, jodi a m pa t wè w. Kote w te ye? M te kay konpè Sourit la, vrèman vre. E kounye a m di m pa ka rete pou m pa wè w, m di. Kay ki moun ou te ye? Kay konpè Sourit la. Bon ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. Ah, e sa fè m pa t janm wè w la. Wi. Men m te prezan sou yè, pase m te mande konpè Rat si li pa t wè w. Konpè Rat. Anmwey! Rat di konsa li te wè w nan liy kay konpè Sourit. A di m vle, m pa twò plede avè konpè Rat paske konpè Rat di m ou non gwo kont pou mwen konpè Sourit. Mande yo, mande yo. Li di menm kont sa fè li mele ladan paske konpè Sourit se fanmi. Mwen Rat pa byen, mwen konpè Rat pa byen non. Poukisa? Mwen konpè Rat pa byen. Si m ta esplike w bagay konpè Rat fè m, w ap tèlman sezi. Konpè Rat, premyèman, li mòde pye m, li manje pantalon m, li soti epi kare goumen ansanm avè m. Konpè Rat manje pye w, li manje pantalon w. Sa w fè? Sa w fè Rat? Ou pa nan leta a Rat? Mwen m pote. Se tranble la a non, rete an plas. M pote jis, m pot plent pou li. Ou pot plent pou li? M pot plent pou li. M pot plent pou li. M tande di ke di, o, e konpè m ye, bon fiyòl sourit. Bon fiyòl sourit. Mwen m di non, m ap met konpè a apa. Menm dejan lè w ap fè yon sòs pwa a diri blan. M di m ap met konpè a apa. Mwen m deja pa kay nan jijman avè rat y ap gen paske m pa gen dan devan paske. Ou konnen fò w gen dan devan pou w pale, mwen deja nan jijman avè rat, rat tou genyen m. Mwen menm m konnen li pa ka genyen w. Mwen voye asi a kote vle rive a m ap rive paske konpè rat twò frekan. Men konpè rat pa respekte moun, kijan y rele w nan kay leta? Y ay nan jijman avè w la. Kareman li fin al rele m kay leta, li vin ban m fiyòl sourit. Mwen m pran w la. Li vin ba w fiyòl sourit. Sa di pou w pa met pwazon an pou li wi. Pou w pa met pwazon pou li wi. Li va lè w touye nan pwazon menn nan. Kareman. Y ay ba w fiyòl sourit. Men èske w te di w bezwen fiyòl sourit? Non, konpè rat pale ansanm avè m. Li di m y ap ban m yon fiyòl. Ki siyati rat? Rat. Ki siyati sourit? Sourit. Siyati rat. Wi. Rat siyen saltou. Saltou? Wi. E sourit? Sourit siyen byenvini. Byenvini? Wi. O menm, e ki siyati w? Mwen m siyen gras a Bondye. Ou menm ou siyen gras a Bondye. Enben ou pa ka fè pati rat, ou pa ka fè pati sourit. Kijan ou fè nan jijman a moun sa yo? E tèlman konpè rat twò sou moun. Moun sa. Poutèt li wè m rete tou pre la, m peye kay mwen, l ap dòmi ladan, li gen kle, epi ouvri lè li vle, li panse e zanmi m ye. Mwen m pa nan rans avè rat. Mwen m pa di w, m pa kache di w sa baz. Si w wè e avè m rat t ay nan jijman an, m t ap tou fè bwa kale pran yo, ou konn sa. Sa ye! Bwa kale! Pa tande! Bwa kale! Pa tande! Bwa kale! Pa tande! Bwa kale! Mwen rat, rat ay nan diskisyon ansanm avè m, y ay devan jij la. Sa w konn konpè rat di m? W ap tande m? Konpè rat di m konsa, wi, pase pi pa ta gen m nan pwosè a, li ta pito dòmi anba tè. Rat ou di w sa? Wi. Nan ki. Oh! Bondye papa. Jan di w? Mwen m di rat konsa. Rat pa ka eklere pase m. Pase se grenn mayi, grenn pitimi li konn ap manje. Tout savon m achte pou m benyen, se li y ap manje. Rat pa ka genyen m nan pwosè sa. Bondye papa mwen. Rat twò frekan. Rat twò frekan. Mwen voye asi a kote vle avè m nan. Ou rat ou rat ti tout moun sa yo. M pito pa pran fiyòl sourit li ban mwen an. Fò m genyen. Fò w genyen pwosè a.